Bonjou tout zanmi Ayiti, bonjou tout zanmi k ap koute nou, tout zanmi ki la pou tande nou. M kwè ke fòk nou pale, bagay yo, yo vrèman chokan. Bagay yo vrèman pa yes, bagay yo pa oke menm. E sa m wè k ap pase nan peyi sa, jan m wè bagay yo ap boulvèse, ou konprann, pa rapò a ekonomi, pa rapò a kriz politik, pa rapò a ensekirite, nou menm tou nou oblije dyaloge, nou oblije pote vwa nou, paske vwa nou ka fè chanjman. Konprann, paske vwa nou ka fè chanjman. M kwè ke Ayisyen toupatou, Ayisyen tout kote, nou dwe pale sa k konsène peyi nou. Paske jan bagay yo ap dewoule la, e se bagay kidnaping, zak malonèt, e malfèktè, ou konprann, e bagay yo pa ka ret konsa. Mwen menm, m kwè ke mesye, se Ayisyen nou ye. M kwè ke deviz nou se l'union fait la force. Men kote inyon an, mezanmi? Kot inyon an antanke Ayisyen, antanke pèp ayisyen, antanke premye pèp nwa ki libere, premye pèp nwa ki soti nan esklavaj, mezanmi? M kwè ke lan tout peyi gen sa yo rele opozisyon. Lan tout peyi gen sa yo rele moun ki opoze e moun k ap dirije. M konnen lan tout peyi gen sa. Men, m pa rete kwè opozisyon se yon bagay ki opoze a peyi a. Opozisyon se pou l fòse pouvwa a an plas la e fè travay li. Se pou l fòse pouvwa an plas la egzekite bagay yo, fè bagay yo pou peyi a ka benefisye. Men lè m ap analize kounye a la, opozisyon lan peyi m, se bagay tèt chaje. Ou konprann? E li pa dwe konsa. Opozisyon an, li renmen peyi a tou. Menm jan pati k ap gouvène a renmen peyi a, se konsa tou opozisyon an renmen l. M kwè ke opozisyon an, mezanmi, m ta swete ke ann fè l yon lòt jan. Opozisyon an, lè gen yon moun ki sou pouvwa a, se fòse l, fòse l pou l travay, fòse l pou l travay, pou l fè peyi a bèl, pou l fè peyi a gen stabilite. Fòse peyi a, fòse moun nan pou l fè peyi a ale vè lavan. Men se pa yon moun, se pa fòse l fè sa ki pa bon. Men tou se pa detwi peyi a. Se pa boule peyi a ki pwoblèm lan. M kwè ke ni opozisyon, ni gouvènman, fòk yo jwenn yon antant. Fòk yo ka chita dyaloge pou yo wè sa k ap bon pou peyi a. Mwen menm se sa m ap chèche. Mwen menm wi, mwen se yon opozisyon tou. Mwen, lè m di w mwen se opozisyon, men tou m pa gen yon pati politik m ap apiye. Mwen gen pwòp pati politik mwen, mwen gen pwòp ideyoloji pa m pou peyi a ale vè lavan. Mwen menm, mwen pa yon opozisyon pou peyi a, men mwen se yon opozisyon pou gouvènman an. Lè m di w pou m fòse gouvènman an travay, pou m fòse gouvènman an fè mye pou peyi a. Mwen menm, mwen pa yon nèg ki pral fòse moun ale. E pa sa m vle. M kwè ke si manda gouvènman fini, si manda prezidan fini, fòk li ale pou l ba yon lòt moun. Se konsa bagay la ye. Si atik la di fòk li ale, li dwe ale. Ou konprann? Mwen menm, mwen pa sa m di. Jiska mentnan, ale, rete, se pa yo pwoblèm peyi a. Mwen bezwen peyi a ale vè lavan. Mwen bezwen peyi a pran yon lòt stansil. E sa m vle. Ou konprann? Paske kit ou ale, kit ou rete, se menm bagay. Paske ensekirite ap vale tèren, lamizè ap ogmante, to de chomaj la de jou an jou l ap ogmante. Popilasyon ap soufri. E m kwè ke le prezidan de la repiblik, fòk ou kapab seleksyone pi gwo pwoblèm yo pou nou avanse. M kwè ke pi gwo pwoblèm yo se yo pou nou atake, pou nou rive lan pi piti yo. Nou pa kapab pran pi piti yo pou nou ale lan pi gwo. N ap atame pi gwo pwoblèm lan. Pi gwo pwoblèm lan, se lamizè. Fòk nou kwape lamizè. Fòk nou kreye yon sistèm ki ka rann popilasyon an rale yon souf. Lè m di w lamizè, kote ke pou moun yo ka jwenn, ka gen yon bagay lan men yo, ka jwenn yon ti anplwa, kote ke menm si yo ta fè yon 300 dola pa mwa, avèk 300 dola sa a, yo kapab manje, yo kapab bwè, yo kapab fè tout sa yo gen pou yo fè. E se sa m vle mwen menm lan peyi a. Apre sa pou nou atame lòt bagay yo. Koze ensekirite, koze dlo potab. Se sa m vle. Se sa m vle nan peyi a. Nou vle yon peyi fonksyonèl. Nou vle yon peyi kote pitit tè a ka viv kòm moun. Jodi a la m kwè ke kiyès ki pou fè l? Se nou k pou fè l. Se gouvènman ansanm avèk sektè prive a. Tout sektè dwe mete ansanm. Tout sektè dwe fè pa yo. Tout moun dwe fè sa yo kapab pou nou rann peyi a fonksyonèl. Jodi a la nou pa pral pran chay mete sou yon sèl moun. Jodi a la m kwè tout reskonsab. Konprann? Se alèd de sa pou nou rive avanse avèk peyi a. Si se konsa, jan m wè a, jan m wè n ap fè l la, anyen p ap mache. Jodi a la m kwè ke tout moun dwe pran responsablite yo pou nou sòti Ayiti nan sa l ye a. Paske bagay yo pa bon. Bagay yo ap mal jere. Bagay yo ap mal fonksyone. M kwè ke mesye le prezidan, ou dwe vizite biwo yo, ou dwe vizite biwo leta yo pou konnen kisa k ap fèt, kisa k ap mache. Paske anyen p ap fonksyone. E vizite yo, pale avèk yo, direktè yo, direktè edikasyon, direktè sante piblik, minis sante piblik, minis enfrastrikti, minis, fò pale avèk yo, premye minis, fò nou dyaloge mesye, pou nou jwenn yon antant, pou nou jwenn, pou nou fè biwo yo fonksyone, pou nou fè biwo leta yo fonksyone patikilyèman. Apre sa pou nou ka avanse avèk bagay prive yo tou. M kwè ke Ayisyen, Ayiti se pou nou. Si nou vle Ayiti ale vè lavan, eskize m ap pran yon ti bal. Si nou vle Ayiti ale avan, m garanti nou li prale vè lavan. Men si, kòm m wè se bak n ap fè l fè, m garanti nou n ap fè l fè bak pou 30 a 50 ane k ap vini. Men sitou, nou, si nou vle tou fè l fè avan, n ap kapab fè l avan. Paske mesye, jan bagay yo ye la, se ensekirite, se kidnaping, chak jou gon fim Ayiti k ap jwe, chak jou gon fim Ayiti. Nan mwa sa la, se Odma, e se lanmò 100 jou, se bagay sa yo nou bay enpòtans mesye. M kwè ke pitit tè a ap soufri, pitit peyi a ap soufri, pèp dyaspora a ap soufri, yo pa ka antre lakay yo, yo pa ka al wè fanmi yo, yo pa ka al fete ak fanmi yo. Nou pa pale anyen de bagay sa yo. E lòt bagay m ap pale ankò, e gouvènman, le chèf de leta, ou gen anpil bagay pou fè mesye. Kote ke ladwann privatize, e moun k ap viv deyò peyi a, dyaspora, lè l achte yon tè Ayiti, lòt moun ap vòlè tè a, gon pakèt moun k ap vann tè san yo pa gen tè. M pa janm tande okenn moun pale de bagay sa yo. M kwè ke fòk nou chita sou bagay sa yo. Paske yon dyaspora pa ka ap travay, fè 10 a 15 an travay pou moun ap vòlò tè l. Pou moun Ayiti ap vòlè tè l. Pou gouvènman ankò ap vòlè tè l. Jodi a la m kwè ke fòk nou jwenn yon konsansis sou bagay sa yo. Ladwann, tout moun, tout pitit tè a, tout moun dwe gen aksè a ladwann. Lè yo voye yon machin, lè yo voye nenpòt bagay fòk yo ka dedwane l byen fasil san yo pa fè dil. Paske m kwè ke tout bagay Ayiti, tout sa k ap fonksyone Ayiti, se dil, se dil, se dil. Jodi a la m kwè Ayiti dwe gen yon sistèm pou tout bagay ka fèt lan transparans. Avèk sistèm sa a, tout bagay ap kapab fèt byen. E ladwann pa dwe privatize. Se yon pòsyon moun ki gen dwa, ki gen aksè a ladwann. Jodi a la m kwè ke mesye le minis, mesye le gouvènman, opozisyon, m ta renmen nou poze pwoblèm sa yo. M ta renmen nou analize yo ansanm pou n wè kisa k ka fèt, paske peyi a pa ka fonksyone konsa. Pou se yon pati moun ki gen aksè nan peyi a, epi lòt moun pa gen aksè. E dosye tè dyaspora ap pèdi, y ap vòlè tè dyaspora a, y ap vòlè tè lè l fin achte l. E m pa janm tande okenn moun ki di pawòl sa a. M pa janm tande okenn moun ki pale de bagay sa a. Kote ke bagay yo ap degrade. Li pa bon pou peyi a. E lè yon moun ta vle al envesti tou, li pa prale paske a nenpòt kèl moman, yo ka pran sa l envesti a. M kwè ke e mesye le senatè, èks senatè yo, poze pwoblèm sa yo pou nou. Poze pwoblèm yo. Paske nou bezwen yo, pou nou, nou dwe rezoud yo. Pou tout moun ka rale yon souf nan peyi a. Ni moun k ap viv nan Ayiti, ni moun k ap viv a enteryè peyi a. Pou yo kapab rale yon souf. E nou pèdi twòp tè. Dyaspora pèdi twòp tè. Depi yo tè l achte, yo vòlè l. M kwè ke pa janm gen yon moun ki poze pwoblèm sa yo. Pa janm gen yon senatè ki poze pwoblèm sa yo. Pa janm gen yon minis ki poze pwoblèm sa yo. Pa janm gen yon depite ki poze pwoblèm sa yo. M kwè ke E sa m ap touche toujou. Lan konstitisyon ayisyen ki gen pou l fèt la. Lan konstitisyon ki gen pou l chanje a. M kwè ke yon gouvènman pa gen dwa pou l di l ap chanje konstitisyon an konsa. Li ka poze l vrèman, li ka di sa. Men, se gran analiz. Se de moun ki espesyalize lan bagay konstitisyon. Se de moun ki gen, ki bon lan domèn nan. De avoka, e sektè relijye yo tou. Fòk nou kontakte moun sa yo. Sektè prive a, li gen mo pa l. E de jounalis tou. Kòm m wè Ayiti pa gen jounalis, se de nèg k ap voye moute, de nèg k ap vann, de moun k ap vann, k ap vann pawòl. Ou konprann? M wè se de nèg, bon, m pa konn kijan m te ka rele nèg sa yo mwen menm. Jiska mentnan, m ap swiv nèg sa yo, bon mwen m pa koupa, m pa klase yo kòm jounalis. Se de nèg k ap fè kòb yo, nèg k ap vann mikwo, ou konprann sa m di w la, e li pa bon. Li pa bon menm. E lòt bagay m ap di ankò. E se de avoka ki pou rezoud pwoblèm konstitisyon an. E n ap mande lan konstitisyon ki pou l fèt la kote ke moun nan mèt gen doub nasyonalite fòk li kapab e patisipe lan eleksyon. Epi tou fòk lè eleksyon ap fèt, moun nan te mèt kenpòt kote l ye, fòk li ka gen aksè pou l vote kòmsadwa. Ou konprann? Swa yo kreye de, fòk yo kreye yon sistèm an liy kote moun nan ka vote online oubyen yo mete vòt, yo mete biwo de vòt lan kote, lan peyi moun nan ap viv la. E pwen sa yo m sinyale paske videyo a, si m fè l konsa l ap twò long. E m kwè ke m ap kite l la, m ap vini avèk lòt videyo pou nou. Mwen di nou, moun Ayiti m yo, Ayisyen parèy mwen yo, mwen renmen nou anpil. M kwè ke 2021 an se yon ane ke anpil refleksyon pou nou avanse a gran deba yo. Anpil refleksyon pou nou avanse a ekonomi nou. Paske ekonomi nou fòk nou jere l dabò pou nou kapab wè kòman nou ka jere Ayiti. Mwen renmen nou anpil, se te frè nou, zanmi nou Renelly ki toujou la avèk nou pou l pote videyo pou nou. Tchaw tchaw, a la pwochèn, n ap tounen nan yon lòt videyo. Mèsi bokou. Mwen renmen nou.